li fè m konnen ke, li fè m raple m ke m se yon fanm kreyòl, ke m se yon bon fanm kreyòl natif natal. E nou kapab wè tou, cheviyè sa yo, se cheviyè m pran selon koulè drapo peyi m. Donk, se yon bagay ke m mete an valè, mwen renmen peyi m. E tou, nou kapab swiv braslè sa, menm si nou pa t poze m kesyon sou li. Tout sa yo raple m yon pakèt bagay, yon pakèt bagay ke m te konn viv lè m al nan vakans. Donk, tout sa yo fè m santi, tout sa yo fè m santi, lè yo sou mwen, m santi m transfòme, m santi m se yon bon fanm kreyòl, nègrès, m santi sa nan mwen. Donk, se sa li reprezante pou mwen. Se tout, se tout, se tout, li fè m sonje tout, kòman dire, li fè m sonje tout fason m te konn patisipe e ke m te konn wè tou kèk videyo, kòm m pa patisipe nan anpil bagay peyi m. Donk, li fè m raple, li raple m anpil bagay, li fè m santi, donk, li degaje anpil emosyon nan mwen. Merci beaucoup, mademoiselle. E sa vrèman frape kè nou.